Ann al pran sa, ann pran sa non. Ann al pran sa, ann al pran sa. Ann al pase li pou mwen sa, m bezwen son sa. Ann pran son sa dèyè. Frè m. Kidonk, mwen menm Maître Jules Frantz, e m te toujou di l, m di depi se yon peyi gen entèlektyèl ladan, ou wè ke yon nèg pran peyi a an otaj, li aneyanti enstitisyon leta yo, li aneyanti tout sa ou konnen ki gen nan peyi a, donk fò klas entèlektyèl la leve kanpe pou kapab chanje sa. Jodi a la, se pa sèlman ti mesye ki pa al lekòl yo, ti mesye ki pa konn li yo, ti mesye ki pa konn ekri non yo, se pa yo ki pou fè revolisyon an. Revolisyon sa n ap pale a, li dwe yon revolisyon reyèl, e revolisyon sa ke n ap pale a, donk fòk genyen entèlektyèl yo ki pou akonpanye nou anndan revolisyon sa. Kidonk mwen menm Mèt Jules Frantz, m toujou ap goumen, e batay pa m lan se yon batay pou liberasyon nasyonal peyi a. Le barreau de Port-au-Prince, touché en son sein par l'assassinat de son bâtonnier, Maître Monferrier Dorval, réclame justice, justice pleine et entière. Trop souvent, les enquêtes se poursuivent indéfiniment pour se diluer dans l'oubli et consacrer le règne de l'impunité dans ce pays. Trop souvent, les enquêtes qui prétendent aboutir ne déroulent que sur la condamnation des exécutants sans jamais remonter à ceux qui ont conçu, planifié et mis en route le processus criminel. Le barreau ne saurait se satisfaire aujourd'hui d'une justice tronquée. La vérité doit éclater intégralement, car nul ne peut être au-dessus de la loi dans une société démocratique. Le barreau veut croire que dans ces circonstances exceptionnelles, où la place du droit dans la société est en péril, les institutions compétentes se montreront à la hauteur et parviendront en toute indépendance à établir la vérité afin que justice soit rendue au bâtonnier Monferrier Dorval, à la société tout entière. Monchè Leta, tout avoka rasanble pou pale avèk ou jodi a. N ap mande ou sa k ap pase nan peyi a, kijan fè moun ap mouri konsa. Depi se vandredi 28 out 2020, nous sommes toutes et tous orphelins. L'un des nôtres a été abattu comme un chien. Pardonnez. Jistis! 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 Batonye Monferrier Dorval asasine. Avoka reyini nan 18 kwen nan peyi a pou di w ase. Sistèm enjistis la pa ka kontinye. Twòp san koule tout kote, san twonpèt lajistis la pa sone. Martin Luther King disait, nous ne sommes pas satisfaits et nous ne serons satisfaits que le jour où la justice se déversera comme un torrent et la droiture comme un fleuve puissant. Maître Dorval, eritaj ou la. N ap goumen pou vyolans ak enpinite nan peyi a kaba. Avokat et avocats, engageons-nous pour défendre l'état de droit. Merci. Jistis! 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 Viva la révolution! Viva la révolution! Jistis! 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 A fè nou mal o! Nou kou a, kou a fè nou mal o! Viva, viv jistis! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Peyi papa, n ap mare tann yo. Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Machann yo ap mouri. Eskize, eskize. Avoka ap mouri. Jounalis ap mouri. Polisye ap mouri. Pwofesè ap mouri. Menm jan Mèt Jera te di sa, 7 janvye. jiyè 86. Sa se tris. Sa se tris. Sa se tris, tris, tris. Men tris. Yo, se batonye Dorval. Se pa sèlman batonye bawo Pòtoprens, non. Ò, se te pwofesè. Li nan tout bawo a, li fòme tout moun nan tout peyi a. Men, le gouvènman an plas, li pa ta fè nou sa. Pa ta fè nou sa. Ò, si efektivman le prezidan Jovenel Moïse, li di se garan de la sosyete, garan dè enstitisyon, il fo ke li twouve asasen yo. Il fo fè di yon bagay nan sans sa. Li pa ka di efektivman li pa di anyen. Se pa sa. Ò, si prezidan Jovenel Moïse, li ta vle soti tèt wot nan peyi sa a, fò li mare tout asasen ki tiye moun sa a. Ok. Non, non, non. Si ta vle, si ta vle. Ok, ok. Mele, mele. Mesaj pa m nan, mwen menm, Mèt Jean Baptiste, se Jovenel Moïse menm ki fè asasine batonye a. Otè krim nan. Mesye, gade yon batonye, mesye. Batonye m pa janm bliye w. Se Jovenel Moïse menm ki fè asasine l. Kòman? Poukisa jou krim nan, yo te pran kouran? Poukisa yo te pran kouran jou sa? Poukisa bakòp ki te nan zòn nan deplase? Poukisa fe datifis t ap tire? Poukisa egalman yo te met polisye, polisye yo di yo pa t la, yo souye kay batonye a? Sa vle di, si Jovenel Moïse pa t gen pou l wè nan krim sa, depi menm jou a l te dwe demisyone. Lefètke ou pa ka bay vwazen w sekirite, se ke ou pa ka bay pèsonn nan peyi a sekirite. Si li pa t nan krim nan, depi menm jou a Jovenel Moïse te dwe demisyone. N ap rele anmwe! Anmwe! Jistis! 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 Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Jovenel Moïse! Kou a fè nou mal o! Dekrè Masimil pa di, batonye a di non. Jovenel Moïse! Voye moun pou fè eleksyon. Batonye a di non. Jovenel Moïse! Yo ban nou kou a! Pa nou kite palè jistis la anba pou masakre tout avoka. Batonye a di non. Yo tiye l pou sa. Yo tiye batonye a pou sa. N ap mande jistis. Kou a, kou a fè nou mal o! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! 2021 papa, n ap pare. Yo ban nou kou a fè nou mal o! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Penitansye papa, n ap pare tann yo. Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o! Penitansye papa, n ap pare tann yo.